E mesye sa yo arete a, swadizan yo di ke gen youn nan yo ki ta pran 250 000 dola ameriken, se sa li ye wi, e sa k fè yo arete yo, bagay la poko pale, nan men band Izo yo pou te bay yon sibtiti, mesye, sibtiti sa a, li te Kwadèboukè. Nan menm enfòmasyon yo, donk ou pa san savwa ke enfòmasyon sikile ta lese konprann ke yo jwenn gen kontak sere ant youn nan moun yo epengle yo a tèl ansèy gon kesyon de ponp gazolin, se ke m pa t konnen Guerrier, m pa t konn si Izo te gen ponp gazolin, gen youn ladan yo m kwè ke ki jwe yon gwo wòl anndan ponp gazolin Izo a. E lè m te mande èske gen detay vrèman sou enfòmasyon sa a, e yon sous bò kote pakè a fè m konnen wi, gen bon jan endis. Kisa, ou okouran de enfòmasyon sa a? Bon, se, ban m reponn ou. Ou wè sa nèg dayè, toutan w ap di l, nèg bandi yo se yo pa vle pran palè nasyonal la. Ann pa bay tèt nou manti. Non, men petèt yo pa jwenn, yo pa fè vye lidè politik abolotcho yo konfyans. Konfyans, egzakteman. Paske yo menm pou yo pran l, yo pa ka kenbe l. Yo pa ka kenbe l. Petèt yo fè yon estrateji Guerrier, yo rann yo kont si yo pran l, yo okipe l, yo ka mouri an gwoup. Ou konprann sa m di w lan? Kapab gen yon atak, swa etranjè, kèlkonk, e yo ka mouri an gwoup. Sa se premyè refleksyon yo. Epi dezyèm refleksyon yo, si yo pran n, kiyès nan nèg sa yo la yo wè yo ka bay li? Se paske yo pa gen moun ki pou patwone mouvman an. Vwala. Si yo gen yon lidè politik ki di pran l ba yo, Yo pran l deja. Kote m ap pale la twò piti pou Yanick leve yo pran l. Egzakteman. Se vle yo pa vle. Epi ki enterè yo gen pou yo pran l? Pa gen lò anndan Guerrier, pa genyen boksit anndan, pa genyen dyaman anndan. Ou konprann sa m di w la? Se vle. Bon, Guerrier, ann serye mesye. Pou sa k gen anba lavil la pandan 4 jou la, se pran lokal Palè Nasyonal la ki yon defi? Enben vwala. Bon, se, ann tounen sou Rosenberg la pou n tounen sou kesyon bonm gazolin nou pale a. Rosenberg lan, li te sibtiti komisè Kwadèboukè. Wi, wi, wi. Ok? M kwè se yon jij, jij. Sibtiti, sibtiti, ok? Nèg sa pa vle wè lajan li menm. Men, misye genlè te pwomosyon, mesye, fò n konprann sa k ap fèt nan peyi a. Misye te pwomosyon ansyen minis Ali. Ok? Jean Roudy Ali. Jou, ou ta konn al Kwadèboukè. Kwadèboukè se sof biwo komisè an chèf la ki gen yon ti klimatizè ladan l. Kounye a menm nan rèv m pa pral kote konsa. Ok, vwala. Sa vle di ke lè yon nèg anba kòm sibtiti, se ti vantilatè, si gen kouran lè sa. Paske se pa yon kote ki ekipe vrèman. Nèg sa l pa vle wè lajan, yo pran l, yo transfere l nan kesyon dosye. Mesye, pou w di m w ap ba yon nèg sanksyon, de Kwadèboukè epi se Pòtoprens ou voye l. Ah mesye, rends-moi fou ou sage, nou pèdi. Ebyen misye vin la nan pakè Pòtoprens, li vin pi vòlò. Non men sa k pase? Ah men vwala! Men mentnan, yo di ke se youn nan. Ki yo di? Pa yo. Èske se yo pale de chaj yo? Toutafè, yo bay misye yo. Ok, se youn nan yo ki ta pran 250 000 dola. Ki fè nan men Izo, nan men Izo, epi ki bay Rosenberg. Men pa bliye tou dènyèman, e polisye, talè, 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 Bob, m pa vle pèdi sa. Nan premyè entèvansyon komisè gouvènman Mèt Jack Lafontant fèt otou de kesyon sa a, lè l te sezi de voice Izo a, pou l pran l kòm yon ak pou mennen jiridik. Li fè vèbalize l, retranskri l. E mwen menm sa k te pouse m al tande voice Izo a an pwofondè, te gen yon kontansye konsa wi. Paske nan voice Izo ap pale avèk zanmi l lan, ou la Guerrier, li di klèman nèg yo ap plede woule l. Epi, toutan nèg yo ap di pa gen seyans, epi men anba je l la la, yo mennen moun vin jije. Donk, lè w pran kontni voice Izo a e aksyon komisè gouvènman an e revelasyon sou sibtiti w sot esplike a la, sanble gen endis. Ebyen vwala. Sa di ke e menm sibtiti sa a, se li ki te libere jenòm ou sonje ki te fiziye e sekirite e minis Pradel Henriquez la wi. Ah bon? Ah wi, se menm, se menm, toutafè, se menm, e menm sibstiti sa wi. Yo kite gentan pati, epi kounye a pou yo pran 3 mesye yo, pou yo ekoure, pou di ke se youn nan yo ki te pran kòb nan men bann Izo, mesye. Jistis la bade anba sou Bisantnè a? Non men, bon se. Men vrè plas li vrèman se ta toujou rete bò lanmè a. Paske si l nan eta sa, si l bade nan eta sa, ou pa ka al mete l nenpòt lòt kote. Egzakteman. Se di ke kounye a. Jistis bade konsa Guerrier, se kite l kote anba a. Ou pa ka al pran l, al trennen l mete l Petyonvil, met wout frè, paske si sa w sot di yo se vre anba a, jistis la e pa bade sèlman. A ben vwala, kounye a se sa m di w. Fòk nèg yo dakò, jèn gason, jèn fanm nan anndan peyi a, pou yo di bagay la jan l ye. Paske jistis la omwen, tout moun te ka konprann, si mwen m gon pwoblèm avè w, n gon demele, kote m pa kab deside bay tèt mwen jistis, swa rale zam sou ou, ou rale manchèt m koupe tèt ou. Se non pakè oubyen se non tribinal pou n al trete bagay la. Pa gen sa ankò, frè m. Bon, men nou p ap fè pwosè a la, di nou nan ki faz dosye a ye, ou menm ki avoka detni yo, èske yo parèt devan jij yo, kisa yo repwoche yo, e nan ki faz ou ye avèk dosye sa a? Bon, se men se ke nou te fè. E mwen avèk mèt Gabin D'Haiti, e nou te Tousuit, pandan mesye yo nan komisarya Kanapevè la, se la yo te ye. Dayè, lè yo arete yo anndan ministè la, se la yo moute avèk yo. E nou te gentan depoze yon rekèt pou pèmèt ke nou te mande yon men leve. Ou konn se ke yo fè? Sur le champ, yo pran mesye yo, yo gentan desann avè yo Penitansye Nasyonal.